pwòp genyen li menm pou objektif rive rann kapital la bèl nan mennen konba kont fatra ak salte. Nan kapital la jodi an, gen plis pase 2000 moun k ap pote kole bò kote SMCRS avèk lameri pou leve gwo defi sa. Anpil moun kòmanse wè chanjman an. Dèlma 40 B se yonn nan gwo egzanp yo, kote espas ki te konn sèvi pou jete fatra netwaye byen bèl. Donald Paraison, ki se direktè jeneral SMCRS, ap pale nou de pwojè Vil Pwòp la. Pwojè Vil Pwòp se yon komisyon prezidansyèl ki sanse la pou travay avèk enstitisyon etatik yo pou k ap travay nan domèn asenisman. Pandan 3 a 4 dènye mwa sa yo, nou reyalize yon nonb de pwojè. N ap kòmanse pli resan yo a pli ansyen yo. Pa egzanp, 2 semèn de sela, nou fèk fèmen yon pwojè de 15 jou ke nou te fè avèk Travo Piblik, e kote ke nou te mete anviwon 2000 moun o travay pandan 15 jou. Donk, pwojè sa a, nou fèk fini la. E nan pwojè sa a, nou te genyen moun atravè rejyon yo ki t ap fè dè pwojè de netwayaj e ansanm avèk Travo Piblik. E nou, nan menm pwojè sa a tou, nou te genyen S2EIR, CNE e SMCRS ki t ap fè koleksyon dè dechè. Nou gen tout yon seri de pwojè ke nou reyalize deja. Pa egzanp, nou genyen sou la route de l'aéroport ke nou pran an chaj, nou gen anviwon 160 moun ki, du matin au soir, ki travay an 2 ekip, an 2 chif, yon chif maten, yon chif apremidi pou nou asire nou ke rantre peyi a, li toujou pwòp e li fè plezi o zye. Prezidan Martelly kwè li nesesè anpil pou ranfòse enstitisyon nou yo ki fin delala. Se sa ki eksplike bon jan mezi ki gentan pran ak nominasyon delege depatmantal yo, kèk direktè jeneral, san konte Lakou Kasasyon ki sot pase 7 lane san l pa t janm gen yon prezidan nan tèt li. Konseye jiridik prezidan an, Mèt Grégory Maillard Paul, ap pote kèk presizyon pou nou. Depi plis de 7 an, Kou de kasasyon an ampite de plizyè manm, don prezidan an. E gouvènman k pase yo pa t janm pran le swen de konble pòs sa yo, e sitou pa de nome yon prezidan. Donk, an mwen de 5 mwa, prezidan Martelly deja konble vid sa a, li nonmen yon prezidan de la Cour de cassation ki reponn aux critères prévus par la loi, se yon ansyen prezidan Cour d'appel de Port-au-Prince. Li egalman nonmen yon nouvo jij à la cour de cette même cour, c'est de cette même cour ki se ansyen prezidan Cour d'appel des Gonaïves, ki reponn aux critères prévus par la loi, paske jan w konnen an, lalwa prevwa ki kritè manm Cour de cassation fèt pou ranpli. Te gen de lis ke yo te voye ban nou, moun yo pa t reponn a de kritè, se te de jij tribinal sivil, tribino sivil, ki pa t reponn o kritè, paske yo di ke fò moun nan omwen jij a la cour d'appel, oubyen fò l se yon avoka militan pandan dèzane, yon nonb dane byen presi. Donk, kòm lis ke yo te revoye ban nou an pa t konfòm a nòm ou preskri de la lwa, nou te chita avèk.